Mezanmi bonjou bonswa Kesyon pou jodi a eske se vre polis imigrasyon ice arete Doktè Reginald Pierre Boulos Bon nou konnen mwen pa gen foli jounalis men mwen tèlman wè gen anpil moun ki bay manti sou medya yo mwen te vle patisipe nan bay kèk nouvèl ki verite. Depi w wè m bay nouvèl lan, se ke li genyen 75 pousan chans se verite. Si l ta manti tou m ap tounen vin di w ke se manti. Pou sa, abòne, epi klike sou like pou lè m mete yon verite pou w ka jwenn li. Tande klè e pale klè pou youn ka konprann lòt. Kesyon jodi a èske se vre polis imigrasyon ice arete Doktè Reginald Pierre Boulos? Sa k fè m parèt sou kesyon sa se pa paske kè m kontan si vrèman vre yo ta arete Doktè Reginald Pierre Boulos. Okontrè, kè m fè mal paske mwen wè tout jan de bon sitwayen ki byen edike Ayiti pwodui, yon kesyon politik kapab fè yo pase mal. Paske lè yon moun antre nan politik, si w pa pran tèt ou, menm zanmi nan politik la ka fè w pase mal. Menm zanmi nan politik la ka fè w al boule kawotchou, menm zanmi nan politik la ka fè w al boule magazen kote pitit ou, pitit pitit ou te ka al travay aprè. Reginald Boulos pa yon senp sitwayen konsa se yon moun ki edike nan yon domèn ki te ka itil peyi a. Men poukisa n ap plede pèdi tout bon sèvo sa yo? Reginald Pierre Boulos di li te fèt 3 mas 1956 New York. Sètadi li te fèt tou ameriken. Men paske l te vle al sèvi peyi l, li renose nasyonalite sa a, epi li rive ann Ayiti, li gen 4 timoun. Dayè, se te pitit 2 Ayisyen natif natal li di l ye, se pitit Carlos epi Aimé Boulos. Li gen 4 timoun, France Boulos, Catherine Boulos Weckering, Senatè Rudolph Boulos, Marie Boulos, epi li gen yon doktè tou nan fanmi an ki se, se pa menm yon doktè, pase Carlo Boulos se te, se doktè tou, men se frè li, m kwè, epi li gen youn nan pitit li yo ki se yon doktè tou. Alò, e li te fè doktora l, e, bon, m pa ka di doktora, li te etidye medsin Pòtoprens nan e la médecine Haïti, men li t al fè yon metriz an sante piblik nan Tropical Medicine nan Tulane, Tulane University School of Public Health nan New Orleans. Nouvèl Òleyans. So, li fè osi yon bagay ki trè bon, li fè rechèch sou medesin epi li te ansenye nan John Hopkins University kòm pwofesè, epi li pran yon sètifika nan MIT, mwen kwè se Massachusetts Institute Technology. Bon, repons, èske se vre ice arete Mesye Boulos, Doktè Boulos? Jiskaprezan, men sa m pral li pou nou, li an anglè epi m pral tradui l. Haitian businessman Pierre Reginald Boulos arrested by the US authorities. Reginald Pierre Boulos, a well-known Haitian physician, a businessman, was arrested on Friday, July 18, 2025, by agents of the US Immigration and Custom Enforcement. ICE vle di Immigration e Custom Enforcement, or Immigration and Custom Enforcement. Yo arete li lakay li, e m pa bezwen fin li l an anglè pou ou, nan rezidans nan Boca Raton, Florida. E se youn nan fanmi l yo ki di yon jounalis ke vrèman vre se yo arete l. Se sa sèlman m te vle di, apre sa m pral kite w tande pou tèt ou. Mwen menm sa k fè m lapèn nan, se paske n ap pèdi tout sèvo k te ka itil peyi a avèk yon tenten politik ki pa vrèman byen fonde, paske anpil fwa moun yo kite politik lan boulvèse sèvo k te ka itil peyi a. Ebyen mesye, mesye dam, sitou lajenès, an nou wè si nou pa ta kite twòp sèvo pèdi nan peyi an pou n ka repran men nou. Ebyen ann koute ansanm. O, yon lòt bagay mwen te vle di, e anpil fwa tou gen yon arestasyon ki fèt epi aprè otorite etazinyèn yo, pou m pa di amerikèn paske Haïti est au centre de l'Amérique, e Ayiti se yon peyi ameriken tou, li pa azyen, li pa azyatik, li pa ewopeyen, se yon peyi ameriken li ye tou. So, mwen te vle di, anpil fwa otorite etazinyen yo fin fè yon arestasyon epi yo twouve ke arestasyon an te mal fèt. Sa vle di nou p ap kouri fè bri, chofe chofe, kontan kontan. Nou gen dwa wè arestasyon an te mal fèt epi yo relache li. Men, si se pou tout rechèch nou fè sou sa yo di nan nouvèl la, vrèman jiskaprezan, li ta sanble li konfime. Kounye la, an nou koute doktè Réginald Pierre Boulos ki ap prezante tèt li epi ki ap bay kèlke opinyon sou koze politik ann Ayiti an. Bon, fò m bay mesye a grad li, se doktè Réginald Pierre Boulos, fò m ba l grad li, paske mwen se yon moun ki respekte konesans anpil. Lè yon moun fè efò, li gen konesans li, mwen bay sa valè anpil. Epi nou menm tou, jèn yo, fò n bay konesans valè e pou n pa detwi pwòp peyi nou, pwòp tèt nou. Sa pa vle di pou otan ke mwen dakò avèk pozisyon politik moun nan. An nou koute ansanm. E mwen fèt le 3 mars 1956, donk m gen 63 zan jodi a. E mwen s on ansyen etidyan fakilte de medsin. M fèt New York. E m gen 63 zan. Nan 63 zan an, m fè 1 an andeyò Dayiti, lè m t al fè espesyalite an sante piblik. Mwen s on etidyan fakilte de medsin. Mwen s on ansyen pwofesè fakilte de medsin pandan prè de 12 an, kote m te ansenye medsin prevantiv e kominotè. E mwen travay pandan 14 an dan lasante eksklizivman, kote ke pratikman biwo m se anndan Site Solèy li te ye. Lè sa a, m t ap okipe sante pou apeprè 550 mil moun, Site Solèy, Lasalin, Peti Plas Kazok, Raboto, Kasolèy, Lafosèt, Wanament, Fò Libète, Mont Òganize, Karis, e tout depatman Nòdès la an jeneral. Mwen gen 4 pitit e m gen yon pitit pitit de 2 zan. E se pi gwo lanmou m gen nan vi m, se pou pitit pitit mwen an. E m gen 2 fi, 2 gason. M gen yon gason k ap, ki pratikman pran relèv nan jere biznis yo, asiste de youn nan sè li, yo 2, yo ann Ayiti. E fò m di w ke se yo 2 ki te deside, apre 6, 7 jiyè, lè yo te kraze nou, ke yo vle m rekonstwi ankò. Donk, m gen tou yon lòt gason ki medsen, ki ap fè espesyalite chiriji òtopedik, e m gon fi ki jounalis, ki fè jounalis Columbia University, ki jodi a ap travay Miami University nan Communication Department, depatman kominikasyon. Se li ki fè newsletter pou Miami University, e ke m espere e jou n ta repran, paske rèv mwen se repran Le Matin Online, pou l ta rantre vin ede m e relanse. Welcome to Conga Composer. E jounal la. Jounal la. E èske w ap ka kenbe li an tèm de salè, paske kote li ye a, l kòrèk? Bon, koute, m pa kwè jodi a motivasyon yon moun se sèlman salè. Alò, ban m reponn yon dènye kesyon w te poze. Se aryè granpè m ki te vin ann Ayiti an 1875. Sa vle di ke nou genyen apeprè 144 an depi ke nou Ayiti. Papa m fèt Ayiti, papa m fèt Wanament. 1875? 1875. Oh, men a gen rapò te kolon. Hein? Li te kolon. Non, pa t kolon, 1875, apre endepandans. Apre endepandans. E ou fèt Wanament? Non, non, ou fèt Wanament. Papa m fèt Wanament, manman m fèt Pòtoprens. E granpè m fèt Pòtoprens tou. Donk, je suis né de père et de mère haïtiens d'origine. E se sa k fè, kòm m panse gen yon kesyon ke nèg pral poze, m ap tou adrese li. E se sa k fè ke mwen menm, mwen se yon Ayisyen a part entière. Anfèt, e m nan yon sitiyasyon, m te nan yon sitiyasyon patikilyè paske Ayiti, se le fait ke konstitisyon an di depi w ne de père ou de mère haïtien, w se yon Ayisyen. Mwen ne de père et de mère haïtien e m ap souliye ki yo menm te Ayisyen dorijin. Dorijin. Men m fèt Nouyòk, donk m te gen nasyonalite amerikèn tou. M renonse nasyonalite amerikèn mwen. Se viza m gen sou paspò m. A ki laj? M renonse l y a petèt 22 zan de sa. Ok. E m te toujou gen yon paspò ayisyen. M pa janm pa gen yon paspò ayisyen. E aktyèlman, depi lè sa a, se sou viza m vwayaje. Viza ameriken ke m gen. Padon? On sèl paspò On sèl paspò m gen, on sèl nasyonalite m gen, ayisyen. Enben, ou 100% koton la? Ou se yon Ayisyen 100% koton? M te toujou Ayisyen 100% koton. Men sou kesyon ou di ke ou renonse a, on sitwayen ke m abitye pale avè l la, ki di ke lè w fèt sou teritwa ameriken an, donk ou gen ak de nesans ameriken, ou pa ka renonse. E pa vre. E pa vre. M gon ak de renonsyasyon. E non sèlman m gon ak de renonsyasyon, ou pa janm ka tounen sou li. È di si jodi a, m ta deside m ta vle retounen ameriken, donk moun sa k ap di w sa a, se manti. Mwen gon ak de renonsyasyon ke j'ai fait devant le consul américain, devant 3 témoins. E ou konn sa yo fè w fè? Yo fè w vin 3 fwa de suite pou yo fè si ke se pa presyon w pran pou fè sa w ap fè a. E li di w, depi w fin fè sèman sa a ke w renonse, ou pa gen dwa janm kapab pran nasyonalite sa a ankò. Donk moun ki di w sa a pa konn sa l ap pale a. E paran w yo, se libanè? Paran m ayisyen. Paran w yo. Paran m ayisyen. Aryè. Men aryè gran paran son, du côté de papa mwen se Liban, du côté manman m se Liban e Siri. Doktè Boulos, sosyete a, men kijan yo prezante Doktè Boulos. Yo di Doktè Boulos son pa ka pa la. E tout rejim yo nèt li la. Men gen l kòmanse avè yo, li pa fin ak yo. Yo pran egzanp Titid, pa egzanp. E Divalye, ou te la. Aprè Divalye, militè, ou la rèd rèd. Donk, e ou pote, ou te, ou konplis nan pote bannann nan bay pèp la, men kounya yo di genlè ou genlè wè bannann nan genlè yon ti kras pa fin jan w te panse l la, yo di w vle tchoula kò w, men yo gen memwa ke w se youn nan moun ki pot bannann nan vini. Èske se evenman 6 7 yo ki mete w fè w pran 4 pa distans avèk rejim an plas la oubyen kisa k pase? Bon, dabò, Bob, ban m di w, ou di yon mo, ou di yo di. Mwen menm m ta renmen evite n ale nan yo di. Ou wè la, mwen dakò avèk li 300 pou 100. Paske, Ayisyen an, ou te mèt wè 500 pou 100 ki moun ki fè bagay la, l ap di w yo di. S on sèl mesye Félix Badio mwen wè nan kou dapèl ki pa nan afè yo di a. Li di w men tèl moun, tèl moun, men kilè sa te fèt, men kilè sa te pase. Apre sa lòt mesye yo, akoz bagay yo di an, yo touye moun a manti. Paske yo di sou mwen, yo di sou Patrick, yo di sou ou, yo di sou tout moun. E di si m ta pral chèche yon anvlòp, bagay yo di sou nou chak la a, gen anpil bagay. Donk mwen m pa renmen yo di a. Sepandan m ap adrese fon kesyon w poze a. Dabò, lè w pale de Duvalier, m te gen 30 an a laj de lè Duvalier ale. Donk, m pa kwè m ta ka nan vrèman yon aktè nan Duvalier. Ok. Sepandan, ann pran 4 eleksyon k fèt yo, e m te di sa dòtrejou sou Davidson, e kandida m sipòte a pèdi 3 fwa sou 4. M te sipòte Bazin anfas Aristide. M te sipòte Maniga anfas Preval e m te trè vyolan, m ka di, nan kanpay kont Preval. E sa k fè ke Preval te eseye voye gason sou mwen pou mete m nan prizon an 2008. An l te eseye? O, men m t al nan pakè tout bagay. Ou di m la. O, o. E avèk yon ide trè fèm ke jou sa a, gason te di yon zanmi m, l ap kenbe m kanmenm an depo. Oh, wè l te di sa. Hein? Nèg sa pa manyen anyen k frèt non. Ok. E m sipòte Madan Maniga anfas Mateli. Dayè, si w al gade nan Nouvelliste, jis avan eleksyon an, Mateli te di m t ap fè fo sondaj pou m pouse madan Maniga. Ok. Anfèt, m pral di w yon mo, malerezman, sèl kandida ke m sipòte k janm gen, se Jovenel Moïse. Ah wi. Donk, ou wè m di malerezman. Paske. Lè w resi sipòte yon moun ki genyen an. Epi se pi gwo enposti. Se lenposti. Se lenposti. Sètadi ke se pi gwo desepsyon ke m pral nan vi m. E gen bagay m pral di la maten an k pral choke moun. 3 mwa apre Jovenel monte, m al kot prezidan Jovenel. M di prezidan, ou Lakay li? Lakay li. E vwazen nou ye? E vwazen nou ye. M pa konn al nan palè. Non, tou pre a, ou pa bezwen pral nan palè. E fò m di w ke pandan pre Jovenel prezidan, m pa kwè m al 5 fwa lakay li. Ok. Ok. M al kay prezidan, m di prezidan, sa m pral di la yon gwo bagay wi. E wi, fò w di li, nou gen gwo bagay nou pral di w la. Ou vle reyisi? Li di m wi. M di si w vle reyisi, fò w fè avèk Martelly sa Préval te fè avèk Aristide la. Kenbe l deyò. Ou pa ka gen 2 prezidan nan peyi a. Piga e mwen w te tande non. A m pa t konnen w te di sa. La nèg yo fèm ri anpil. Oh! M vin la nan refleksyon. Men m pral di w desepsyon m pran. Pa bliye non doktè. Bob, non tann mwen, ban m di w desepsyon m pran. Pou mwen se papa m non kopye. Non, m pa t konnen. A ki lè w di sa? Ki lè w di sa? M vini nan refleksyon yon semèn aprè envestiti Jovenel Moïse. Pèp ayisyen ka demanti m. M di prezidan Jovenel, m pral di w yon bagay la, etidyan m yo ka kouri dèyè m lè m al nan sal maten an. François Duvalier disait, La reconnaissance est une lâcheté. M di timoun yo pa pran sa. La reconnaissance ne doit pas être une lâcheté, la reconnaissance doit être une vertu. E sa m te di timoun yo. M di nan ka pa w la, m preskri w la reconnaissance une lâcheté a pou Joseph Michel Martelly. Sinon, w ap echwe, w p ap reyisi manda w la. Bon, fò m di w. Pandan mwen menm m pral eskize timoun yo, poukisa m di yo pou yo sèvi pou rekonesans kòm vèti, pandan ke ou menm m preskri w rekonesans anvè Martelly, li ta dwe on lachte pou w ka jere pouvwa w la. Sinon, pi gwo andikap, pi gwo antrav ou pral genyen sou 5 an w lan, se antrav avèk ekip Martelly a. M te di sa on semèn. Ou raple w? E dènye okazyon pou rive jwenn. Wi. Ban m di w, ban m di w, Bob. La reconnaissance en avril. La reconnaissance. Aprè mwen. Wi, aprè w, aprè w. La reconnaissance est une vertu, ann kenbe l konsa. Paske m pral di w kisa. Ou pa oblije rekonesan lè w nèg pa kite w fè travay ou. Se pa lachte ankò l ye. Wi. Èske w konprann sa m vle di w? Sètadi ke si apre 7 fevriye 2017, èks prezidan Martelly te rantre lakay li, a la limit, allons dire ça, jan Préval te fè an 2001, l al Marmelade, ou pa janm tande site non l, ou pa janm tande anyen. Kòrèk. Oke? Ou pa ta ka di prezidan Jovenel fò l fè yon jan avèk Martelly. Men lè yon nèg fè yon kabinè, ou pa chwazi yon minis, se ansyen prezidan k chwazi prèske tout minis yo, ou gen yon pwoblèm. Ou deside ou se yon doubli. Wi. Donk a se moman, si w ta deside pran kouraj ou pou fè sa w di a, m pa ta gen pwoblèm avè l, li pa yon afè, yon ak de non rekonesans. Men m pral di w pi rèd la, e se yon seri de akimilasyon, paske ou pral rive sou kesyon 6, 7 jiyè a, se yon seri de akimilasyon ki mete m jodi a kote m ye a pa rapò a prezidan Jovenel. Paske se yon moun mwen konnen depi 2004. Wi. E Jovenel te konn vin nan biwo m. Nan biwo w. E Jovenel ap rakonte sa l ta renmen fè e nan Nòdwès, sa l ta renmen fè nan Nòdès, sa l ta renmen fè Okap. E nèg ki te gen pwojè izin solè, Plaine du Vent, e ayewopò Pòdepè. Misye te plen bagay nan tèt li. Lè w wè nèg sa rakonte w tout bagay sa yo, epi lè l ap pral avè w, e di l ka ba w o santimèt kib konbyen dlo k gen nan tèl rivyè, konbyen dlo, a w Ah nonm sa vin nan emisyon an la l bat tout moun. Chif la prale l pa gen papye devan li. M pran nan blòf la tou. M pran nan blòf la tou. Ann di ba yo jan l ye a, m pran nan blòf la e se pou sa ke je parle de l'imposture. Ou menm ou di blòf, bon kisa w pran menm m pa ka Paske non men w di l, ou di l, ou di l li vin la. Li rale yon bann bagay pou konvenk nou. Ou konprann? Li te vin la avè Men se menm bagay la. Bèbè gen ke swe ap eseye figi yo. Li vin chita la, l ap deplwaye. Bon. Atè lansè l gon pwe 18 novanm. Nou ba yo espas anpil kandida la. Bon, drapo moute sou li, tèlman nonm nan gen bagay, l ap depoze. Donk, ou menm menm, ou ka di blòf an fonksyon de eksperyans ou. Wi, non, men desepsyon lan, li vini apati de kisa? Wi, men kilè desepsyon lan vin konsome? Koute, koute, koute. E depi lè dabò bidjè 2017 la, an òktòb 2017, bidjè kriminèl la, ok? M te rele prezidan Jovenel, m di l, m pa ka konprann ke se sou pi piti yo ke w monte taks e pou w pa monte taks sou pi gwo yo. E ke mwen menm ki vann machin, m ta rekòmande w monte taks sou tout machin de liks yo, epi retire, okontrè, retire afè ogmantasyon kat didantite, paspò. Bon, m te menm vin avèk yon ide pou li. M te kalkile sa t ap koute l 28 milyon dola. M di l bay tout Ayisyen premye paspò yo gratis. Ann ofri tout Ayisyen premye paspò yo gratis. A wi? Se t ap yon bèl bagay. Konprann? Menm si se yon paspò 1 an w ba li. Paske ou konnen nan 1 an kounye a ou pral vin fè kòb la. Li pral renouvle, w ap fè kòb la. Non men paspò pou fè kisa? Kisa? Non, paske nou gon pwoblèm didantite nan peyi a. Nou gon gwo pwoblèm didantite nan peyi a. Wè, pa egzanp, sou talè nou pral pale de sa, de skandal nouvèl kat idantifikasyon nasyonal la. Fò n pale de li. Wi, men koute, e, enben se t on fason pou te montre ke ou vle rapwoche w de pèp la. E pèp la, paspò enpòtan pou li. E pa di w di l pati non. Men paspò a, ekout, majorite ameriken gon paspò nan men yo. Majorite dominiken gon paspò nan men li. Kankou l gen, pandan l gen sedoula, se sa? Pandan l gen sedoula. Donk. Kote leta ta pral rantre lajan sa a nan paspò, etan done se yon paspò sibvansyone? Men, ann pa pale de rantre lajan, paske toutalè, lè n pral pale de gaz la, m pral montre w konbyen kòb k ap gaspiye nan peyi Dayiti k ka fè anpil bagay. W ap ban nou ide kote yo ka rantre kèk. Wi, kote yo ka rantre kòb la. Sa vle di ke se pa kòb ki manke nan peyi a, mesye. Lè m wè yon prezidan pati al mande Taywann 150 milyon dola, se yon wont, wi. Paske gen plis ke 150 milyon dola atè a. K ap gaspiye. Dan kontrebann nan sèlman gen 450 milyon dola. Dan enpo sou le revni nèg ki pa peye. E se pa sèlman sektè prive non, sektè prive se yon gwo mòso. 450 milyon dola nan kontrebann. Nan kontrebann, sou fwontyè a. Mezanmi a la pwochèn, depi m jwenn yon bagay ki fè sans map tounen vin lage l pou nou. Pale klè, tande klè.